M ap salye tout moun k ap gade Sante pa m. Mwen se Lynn, nitrisyonis pa nou an. Nou pral diskite jodi an kisa nou ka fè pou ren nou ka an sante. Nòmalman, yon moun gen 2 ren. Konsa tou, gen moun ki fèt ak yon sèl ren. Si w gen yon sèl ren, ren sa gen abilite pou li vin pi gwo epi pi lou pou li ka travay tankou se te 2 ren ou te genyen. Men ki djòb ren nou yo? Yo tankou yon paswa ki la pou filtre san nou, pou nou ka retire sa kò nou pa bezwen, epi ren nou yo retire ekstra dlo nou genyen nan kò nou. Sipoze gen yon balans de sèl, dlo ak mineral nan kò nou, ren ou yo ede w jwenn balans sa a. Anplis, ren ou yo pwodui òmòn ki ede w kontwole tansyon w, an menm tan kenbe zo w yo an sante. Kèk sentom ki asosye a pwoblèm nan ren, se si pye w ak je pye w renmen anfle, si w wè san nan irin ou, si w pa ka konsantre, epi si w fatige souvan. Sa yo se kèk egzanp, si w gen youn nan sentom sa yo, sa pa vle di ren w yo pa fonksyone byen. Doktè w gen tès li ka fè pou chache konnen si ren w yo fonksyone byen. Gen kèk faktè ki ka monte ris ou pou ren w yo pa fonksyone byen. Yo se si w fè maladi sik osinon dyabèt, si w fè tansyon, si w gen moun nan fanmi w ki gen pwoblèm nan ren, epi si w twò gwo. Tout sa yo ka monte risk pou w fè maladi ren. Si w se youn nan moun doktè deja jwenn ou fè maladi ren, dayèt ou pral depann de kategori maladi ren ou genyen an. Gen 5 kategori maladi ren. Senkyèm nan se dènye kategori a. Lè sa a, ren w yo pa travay ankò. Nan nivo sa, fòk ou jwenn yon moun ki pou ba w yon ren, pandan w ap ret tann, fòk ou al nan dayalisis pou retire dechè ren w yo pa ka retire nan san w. Si w kite yo nan san w, y ap fè w malad. Pa egzanp, ou ka vin devlope maladi zo, ou ka vin anemi, epi ou ka menm fè tansyon. Lepli souvan, lè ren w yo pa travay ankò, doktè w rekòmande w pou w travay ak yon registered dietitian tankou m. Lè sa a nou evalye dayèt ou pou nou ede w kontwole valè dlo w bwè ak limite kèk mineral nan dayèt ou. Pa egzanp, mineral tankou potasyòm. Lè w nan dènye kategori maladi ren an, ren w yo pa travay byen ditou. Lè w pa kontwole dayèt ou, sa ap koz potasyòm nan ak lòt mineral vin rete epi akimile nan san ou. Ren an nòmalman ta sipoze filtre ekstra potasyòm nan, men paske li pa travay byen, potasyòm nan vin chita nan san ou. E lè sa a, sa ka menm afekte kòman kè w fonksyone. Pou evite fè maladi nan ren, gen kèk bagay ou ka fè. Yonn nan yo se ralanti sou valè sèl ou manje chak jou. Nou gen pou n fè yon emisyon sou kòman pou kontwole valè sèl ou manje chak jou. Sa ou ka fè ankò se, si w fè tansyon, si w fè sik, swiv sa doktè w mande w pou fè pou ede w kontwole tansyon an ak sik la. Evite fimen, limite osinon evite bwè alkowòl. Yon lòt bagay ou ka fè se chache fè egzèsis ki fè kè w kontan. Li te mèt pou 30 minit sèlman nan yon jounen. Fè yon aktivite ki fè kè w bat fò epi fè w swe. Sonje pou konsilte ak doktè ou anvan ou kòmanse fè yon egzèsis ou pa abitye avè. Mwen ap ankouraje nou pa rate tchèkòp nou chak ane ka doktè nou. Paske gen moun ki gen pwoblèm nan ren yo men ki pa konn sa. Si maladi an nan yon staj ki fèk kòmanse, doktè w ka mete w nan tretman ki ka evite maladi an pwogrese. Paske si li pwogrese san tretman, ou ka vin nan dènye staj maladi ren. Lè sa l ap pi mal pou ou. Kisa pou nou sonje nan tout sa m sot pale la yo? Chache prezève ren ou yo. Kòman nou di w ka fè sa? Pa rate apwentman kay doktè w. Ralanti sou valè sèl ou manje pa jou, fè egzèsis, epi evite fimen. An menm tan, limite osinon evite bwè alkowòl. Nenpòt kesyon nou ta genyen, voye yo nan WanShow pa m. N ap wè yon lòt lè. Mèsi.